Hello, coucou, kòman nou ye? Se zanmi nou Sophie Love ki retwouve nou aswè a pou yon bèl videyo. E jodi a m vle pale de kòman ou kapab konnen lè ou gon bon zanmi, lè ki siy ke ou kapab dekouvri nan yon moun ki byen avè w pou wè si moun sa gen yon amitye sensè pou ou. E avan tou m vle remèsye nou tout ki abone nan chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, m ap mande w pou fè sa kounye a. Map kite nou avèk intro m nan, m ap retounen talè. Amitye se yon bagay pou pran du tan pou konnen moun nan e si moun nan vle pou li byen avè w tout bon. E menm jan ou pran du tan pou swiv yon moun pou renmen avèk moun nan, pou antre nan yon relasyon ansanm avèk moun nan, se konsa tou pou pran du tan pou chwazi zanmi w. Prefere chak moun ki ap viv nan vi an, yo di w se yo, prefere se yo genyen mantalite sa, se mwen menm ki pou chwazi zanmi m. E lè ke ou chwazi moun nan, se paske ou prè pou ofri moun nan yon amitye. E menm jan lè w ap rantre nan yon relationship, e w ap rantre ou vle fòme yon fwaye ansanm avèk yon moun ke w renmen, ou pa toujou mete tandans pou w ap panse kisa moun nan ap ofri w. Ou menm fòk ou deja konnen kisa w pral ofri nan relasyon an. Kit se te relasyon amikal oubyen relasyon santimantal, fòk ou toujou konnen kisa ou pral ofri. Ok? Paske si w ap atann pou w resevwa, ou menm fòk ou ofri, fòk ou bay tou. Nou pral di w, nou pral enimere kèlke siy ou kapab wè lè yon moun pa zanmi w vrèman. Ok? Depi w wè ou byen ansanm avèk yon moun, moun sa pa janm gen tan pou ou, menm lè ke nou konnen jan sitiyasyon yo ye kounye an la, aktivite, moun toujou okipe, men pou wè si w ap rele moun nan nan telefòn, ou gon ti pawòl pou w ap rakonte moun nan, oubyen ou bezwen moun pou pale, moun nan pa janm gen tan pou ou, moun sa pa zanmi w vrèman. Ok? E, paske, lè ke ou byen avèk yon moun, ou toujou vle kòmsi pou kapab tande moun sa, men fòk ou genyen tolerans tou, trè enpòtan, fòk gen tolerans nan amitye, se pou ou chwazi yon moun ke w byen, moun sa kapab tolere w. Men pafwa nou konn pran tolerans lan, nou abize jantiyès moun nan, fason moun nan apresye w, nou pran sa, e kòm dabitid, nou kòmsi nou di, whatever sa moun nan, m fè moun nan, moun nan ap asepte. Pa bliye se avèk lòm w ap viv, ok? Moun nan gen dwa pa fache pou yon bagay jodi, men demen si Dye ve li p ap pran l menm jan. So, sa vle di, tout ti bagay sa yo, yo antre nan konsèp pou gen yon moun ki byen ansanm avèk ou, kòman pou ou kapab jere amitye. Yon bon amitye se respè. Depi w wè ke ou di yon moun, moun nan di li byen avè w, moun nan pa respekte w, moun sa li pa byen avè w. Anpil siy ki kapab fè nou wè ke moun sa a, li pa bon zanmi w? Se lè ke w nan pwoblèm, ou bezwen yon shoulder, yon zepòl pou kriye, epi ou wè nan moman sa a, moun ou panse ki ta kapab ba w shoulder oubyen epòl li pou kriye an, se pa li menm. Anpil fwa nou panse moun ki close avèk nou an, se yo menm ki bon zanmi nou. Pafwa nou gen 5, 6, 7, 8, 9, 10 nou zanmi, nou mete yo nan kategori mwen gen 10 bon zanmi. Non, ou pa gen moun ki kapab gen 10 bon zanmi. Ou pale avèk yon moun. Men yon bon zanmi, se 2 ou 3 ki pou fè l. Nou pral di sa. Sa Sophie Love ap di konsa. Kòman pou ka konnen moun nan zanmi w vrèman se pou teste l. Si w genyen 2 zanmi, ou menm fè 3, eseye rakonte youn nan 2 zanmi yo yon bagay, di li pa di lòt lan pou wè si l ap kenbe sekrè pou ou. La a, se youn nan fason ou kapab teste pou wè si moun nan bon zanmi w tout bon. Gon lòt fason ou kapab wè si yon moun bon zanmi w, se lè ke li kwaze yon moun ap pale w mal pou wè kòman l ap reyaji. Èske l ap antre nan mitan moun yo tou pou l lapide w? Èske l ap defann ou nan moman ke li wè moun nan ap pale w mal la? Si moun sa pa ka defann ou, li pa bon zanmi w kouzin. Li pa bon zanmi w. Èske si yon moun rele bon zanmi sa li di l on bagay sou ou, an konprenan ke men sa ke w pale de lòt bon zanmi an, èske l konnen w vrèman pou l k di m pa kwè Sophie Love pap janm di yon bagay konsa? Èske si yon zanmi ka fè w konfyans pou l plede pou ou nan sans sa? Si w poko kwaze yon moun konsa pou byen avè l, li pa yon bon zanmi. Yon lòt fason ou kapab wè si w gon bon zanmi, se lè ke ou te soti ba epi w vin ap pran pwomosyon kounye an la pou wè si zanmi sa ap felisite w, si zanmi sa pap kite jalouzi an pòte li, epi pou l vin fwad ansanm avèk ou. Nou konn wè lè ke w gon ou met yon pwa bouyi, pwa ap bouyi, l ap bouyi, l ap bouyi, epi kounye a w lage yon vè dlo frèt ladan li pou wè kounye a kòman lòt pwa anlè yo desann anba dlo an. Se konsa yon seri de zanmi, lè ke ou pran pwomosyon nan travay ou, lè w gradye lekòl, lè ke ou fè des choses extraordinaires pou wè si zanmi sa ap kontan ansanm avèk ou. Se nan de fason pou wè si w gon bon zanmi, se nan malè w avèk bonè w. Si nan de bagay sa yo ou pa ka dekouvri si moun sa se bon zanmi w, ou sipoze al fè sa kounye an la, paske ou dwe pou obsève. Pafwa nou vin nan yon amitye se nou menm ki plis bay. Moun nan vini pou li eksplwate w, pou l vin itilize w. Ou menm ou konnen ou vin nan amitye avèk tout kè w, tout ou menm pou byen ansanm avèk moun sa. Men èske w ap kite se lè ke moun nan fè w yon bagay ki mal, fè w pèdi yon bagay presye ou ke w genyen, e w ap kite e lè sa w ap dekouvri pou wè moun sa pa t bon zanmi w? Kite m di w, ou menm k ap gade videyo sa, si ou byen avèk yon zanmi ou wè ke tout sa m sot di yo la, li poko janm fè l pou ou, ou poko genyen bon zanmi. Ou oblije rebat kat la. Ok kouzin? Mèsi, se ti konsèy sa yo m te pote pou nou de amitye. Ou menm ki ap gade videyo an, si w poko abòne nan chanèl la, m ap mande w pou fè sa kounye a silteplè. Epi peze ti bouton like lan, share link lan, epi rete toujou branche lè w abòne, m ap depi w peze ti klòch lan, w ap jwenn notifikasyon lè m poste yon videyo. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo parèy. Ciao!